Ou pran nouvèl yo? John Joël Joseph, ansyen senatè Lwès, youn nan prezime asasen prezidan Jovenel Moïse ki t al kache kò l nan peyi Jamayik, ebyen nan moman an, se malèt li l ap fè pou l antre nan peyi Lèzetazini Damerik. Orevwa PM, orevwa PM, priye Bondye pou nou. Si nou pa wè isi ankò yon jou, n a wè USA. Aprè divès demand minis afè etranje peyi Dayiti a te fè a Jamayik pou wè kòman yo te kapab ekstrade John Joël Joseph pa bò isit pou l vin jije. Peyi Jamayik gad anwo l gad anba l di, wayan, USA l prale. Men, frè e sè byeneme, sa ki parèt on ti jan lèd nan bagay la, poukisa menm gouvèneman ayisyen sa a te fin ede John Joël Joseph kite peyi a pou ale Jamayik, apre sa, se menm yo menm nan ankò ki pral ekri papye fè demand ekstradisyon pou l vin jije nan peyi Dayiti? Poukisa lè yo te arete Mario Antonio Palacios Palacios nan peyi Jamayik, yo pa t met tout presyon sa yo, yo pa t fè demand konsa? Gen verite pou konnen. Frè e sè byeneme, depi lè nouvèl sa tonbe, gen de nèg nan peyi Dayiti, ebyen, sak papye ijyenik yo leve, avè l yo dòmi, tout kote yo prale, sak li yo mache. Tèlman ebyen vant pase a ap sakaje yo. Jovenel Moïse te di m son zo pwason, mwen koke nan gòj, se nan videyo sa a ou pral konnen nan ki nivo Jovenel Moïse koke nan gòj mesye yo nan peyi Dayiti. Bagay la tris, bagay la lèd, bagay la rèd frè e sè byeneme. Lapolis nasyonal gen chans prezante yon prezime bandi ki soti anndan fyèf baz 400 Mawozo ki gen sèlman 17 lane e li avwe li touye 6 moun nan lavi l. Depi ki lè l antre nan baz 400 Mawozo? Depi ki lè l kòmanse komèt krim sa yo nan sosyete a? M pral eksplike w bagay la rèd. Pandansetan, n ap gen pou n fè yon kout pye andedan Penitansye Nasyonal, gwo revelasyon fèt sou lagèl sivil youn nan responsab sekirite prezidan an ebyen ki patisipe nan touye prezidan an. M pral eksplike ou tout detay jan ti pwovèb kreyòl la di, zafè nèg pa janm piti, men se pye kanson yo ki piti. E se sou pawòl sa m ap di ou byenvini pandan m ap envite ou rale chèz ou chita, Fouco zanmi enfo pa ou rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di ou mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme ou e mèsi pou fidelite ou ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo, se zanmi pa ou Fouco. Nou te gen chans prezante ou yon ti kont ayè, e kont sa a ki se te, ebyen, mwen se yon manman k ak tout pitit mwen anndan vant mwen. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se berejèn. Ann pati krik krak pou nouvo kont nou genyen. Ebyen, manman m chaje ak pitit. Lè yo jèn yo tout pete kouri, pran plezi yo men kou yo pral mouri tout tounen nan pye l. Deja mwen di w mèsi pou kòmantè w la, pa ezite kite l pou nou sa ap fè nou plezi anpil anpil. Medam, matmwazèl e mesye jan ke m te anonse w, asasen yo pran kou pi rèd. Pandan minis jistis Bertho Dorcé, pandan minis afè etranje Jean Victor Généus ansanm avèk premye minis Ariel Henry ap kare gòje yo achte ti breson yo mete la ap tann John Joel Joseph kap antre nan peyi Dayiti puiske yo fè demand lan ansanm avèk peyi Jamayik pou ekstrade l voye ban nou yon fason pou ke yo kapab jije l pa bò isit. Ebyen frè e sè byeneme peyi Jamayik gad anwo gad anba. ba li di, Ozetazini l prale, misye p ap antre nan peyi Dayiti. Fò m di ou, Lèzetazini Damerik te fè demand sa a depi divès jou, ebyen pa direktè adjwen prensipal Jeremy Taylor. Donk, yo mande pou ke yo voye pou yo John Joël Joseph lakay yo yon fason pou yo kapab jije l nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse. E pa bliye, se pa sèlman John Joël Joseph ki prale Ozetazini, men sa fè twazyèm moun ki enplike nan asasina prezidan Jovenel Moïse k ap antre nan peyi Lèzetazini. Premye a nou te genyen Mario Antonio Palacios Palacios, dezyèm nan nou genyen Rodolphe Jaar, e twazyèm nan la a se pral John Joël Joseph, yon ansyen senatè de la Repiblik ki enplike nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Kisa k ap di ebyen pou Samy Handal? Ret konekte paske bagay yo p ap piti. Men, medam, matmwazèl e mesye, gen de bagay pou n konprann nan dosye John Joël Joseph la. Kòman w te ka konprann menm gouvèneman sa a ki, gade non, ede John Joël Joseph kite peyi Dayiti, epi se menm yo menm nan ankò, bagay la tèlman rèd, Bagay la tèlman grav, on wont pou la nasyon, epi se menm yo menm nan ankò k ap ekri ti moso papye, silvouplè voye l pa bò isit, nou gen prèv ebyen li te patisipe nan asasina prezidan, voye l pou l vin reponn kesyon lajistis. Imajine w dosye ebyen Palacios. Palacios se nan peyi Dayiti l te ye. Se nèg yo ki ede Palacios kite peyi a. Donk, lè yo pran nouvèl yo arete Palacios nan peyi Jamayik, ou panse yo t ap tcheke pou sa? Yo pa menm tcheke pou bagay konsa. A, ki te mele m. Kòm yo pa fè demann, okenn papye pa siyen, okenn papye pa voye ale, ebyen kisa ki pral pase? Peyi Jamayik pral pran desizyon, ebyen pou l voye Palacios lakay li, pandan l Panama, FBI di, voye l vini pa bò isit, nou gen koze pou li. Donk, nou pral genyen ankò John Joël Joseph ki ateri nan peyi Jamayik. Medam, matmwazèl e mesye, raple nou, John Joël Joseph fon pakèt tan nan peyi Dayiti. Li te Site Solèy, li kite Site Solèy, li pase Maren, li kite Maren, li moute Ansapit, li retounen ankò Pòtoprens, li te la anba bouch asasen yo, yo t ap pwoteje l, kòm se menm yo menm nan, jiskaske li menm ansanm ak madanm pitit, yo pral ranmase pakèt yo, yo ap antre nan peyi Jamayik. Se yo k pèmèt li ale nan peyi Jamayik. Epi, se menm yo menm nan ankò k ap fè demand tanpri souple, voye l pa bò isit pou vin jije. Poukisa tann dat li t ansanm ak nou an, nou pa t janm mete l on kote? Poukisa pandan tout tan l ta ansanm ak nou an, nou pa t janm konseye l pou l ale lajistis, pou l al reponn kesyon? E sa k grav la, madanm ni se avoka, bòfrè l se jij. Poukisa nou pa t konseye l nan sans sa a? Non. Se pou m montre w nan ki nivo asasen yo pwisan. Men, malgre tout sa nèg yo fè pandan dènye moman yo la pou wè kòman yo te kapab etèn dosye Jovenel Moïse, a chak fwa yo ap rale yon lòt dosye rantre nan peyi a, se voup, yon lòt skandal pete ankò nan dosye Jovenel. Donk lè Jovenel te kanpe l te di nèg yo, mwen se yon zo pwason ki kwoke nan gòj, nou dwe panse se blag. E frè e sè byeneme konprann byen, lè w nan yon peyi ebyen dwayen tribinal la, dosye ap vin jwenn li anvan. E lè dosye a jwenn li, li pral dezinye ki jij l ap mete sou dosye a pou kapab enstwi l. Ebyen menm dwayen tribinal sa a pa vle tande pale de jistis pou yon prezidan ki asasine. Kisa nou ka espere de moun sa yo k ap dirije nan peyi a? Lè w gen yon premye minis, apre asasina yon prezidan, yo arete yon ekip kolonbyen, li fè w konnen mesye yo se des inosan. E jiskaprezan, li pa ka janm di w men kiyès ki koupab. E li menm tou li te nan pale ansanm avèk asasen. Eske moun sa yo nou ka espere yon bagay de yo? E nenpòt jan sa ye, depi ameriken fin pran yo, yo pap ka lage yo konsa konsa ankò. Non yo pap ka lage yo konsa konsa. Si se nan peyi Dayiti yo te ka di m son erè ki fèt. Men, kòman w te ka konprann tou, pou menm gouvèneman sa a, ebyen, La Turquie bouke mande dosye pou yo ekstrade Samy Handal, yo pa janm voye dokiman ki pwouve Samy Handal enplike nan touye prezidan Jovenel Moïse. Yo pa janm fè sa. Ou kapab wè, 24 desanm pase, janvye pase, men kounye a la Samy Handal ap tann avril pou l konn kisa k ap vin pou li. E sa k grav la, men avoka l mande azil politik pou li. Bon w pa patisipe nan touye prezidan epi avoka w ap mande azil, kiyès k ap pèsekite w la mon frè? Non, bagay yo ekstrèmeman konplike. Fò nou kapab gade jwèt nèg yo. Yo fokis pou yo jwenn John Joel Joseph. Tandiske yo ap kache pou Samy Handal. E pran John Joel Joseph frè e sè byeneme s on pil bagay li pral pale. E raple nou, pandan moman yo pral asasine prezidan an, John Joel Joseph fè divès tweet. Tweet sou depatman deta, DEA pral debake, etc. Li di anpil koze. Men, fò m di ou tou, ekip Jovenel la te kreten wi yon bò. Paske pou yon nèg kanpe l ap fè tout deklarasyon sa yo, epi pa menm gon moun ki soufle nou ki di men kisa k ap prepare nan peyi a, mesye nou pa gen kontwòl peyi a non. Bagay yo ekstrèmeman konplike. Men lè ou se asasen, lè se moun w ap touye, lè se mal w ap fè nan peyi, malgre tout demach ou te kapab fè pou mete yon plan sou pye, ebyen menm si plan fin egzekite, ou mèt rete tann, gon erè k ap glise kanmenm e se la yo pral mete kòd nan kou w. Lè Jovenel Moïse te di nèg yo, mwen se yon zo pwason, mwen kwoke nan gòj, ebyen se la pou wè ki. Ebyen se la a nou pral konprann nan ki nivo Jovenel Moïse koke nan gòj. E pandan tout semèn nan la a divès wou nou monte desann, parenn k ap prepare l, èske l pral choute dèyè Ariel Henry, bagay yo konplike. E fò m di nou frèzesè byeneme, deja anpil mobilizasyon kòmanse ap fèt, konferans de près pou jou k ap 29 mas la, pou genyen ebyen yon manifestasyon tèt chaje nan peyi Dayiti kont ensekirite. E se la a n ap konprann kòman nèg yo ebyen mafya nan peyi a. Paske ou sonje lè Jovenel Moïse te di w kidnapin nan s on bagay politik, w ap gade tout moun k ap mobilize pou di w nou pral manifeste, gade nou se dènye kout kle, fò n fini ansanm avèk gang yo, fò n fini ansanm avèk nèg ki nan tèt leta ki refize bay sekirite. Gon ekip nèg ki pran pòz nèt yo manti. Poukisa tout mach sa yo ap fè? Nèg ki nan politik prè gade nou devan bann nan pou di fòk entèl ale. Men, nan jou pase yo, ou pa raple w te gon dosye 11 fanmi, 11 fanmi k ap vide zam nan peyi Dayiti? Poukisa youn nan moun sa yo pa janm gen kran nan lavi yo pou yo kanpe pou yo di w men youn nan 11 fanmi k ap vide zam yo? Non, frè e sè byeneme, ede m konprann sa k ap pase a. Poukisa jounen jodi a ou pa tande pale de 11 fanmi sa ankò? Yo pa egziste? Yo pa bay zam ankò? Kote CNDDR? Kote nèg tout lasent jounen ki t ap kòdase nan radyo yo? Ou pa tande yo pale de 11 fanmi sa yo ankò non. Jovenel Moïse te tou antere ansanm avèk 11 fanmi an? Oubyen se chak lèt ki te nan non Jovenel Moïse ki te yon fanmi? Non frè e sè byeneme, ede m konprann byen. Men nan ki nivo nasyon an ye. Nasyon an sou blòf, dirijan yo pi blofè toujou. Men lè Jovenel Moïse te di yo, mwen se yon zo pwason, m kwoke nan gòj, e chak jou k ap pase, asasen yo ap pran kou. Paske nan moman an, anpil refleksyon kòmanse ap fèt, anpil kout plim kòmanse ap fèt, anpil plan kòmanse ap monte pou wè kòman yo prale o nivo entènasyonal pou al peye, fè lòbi pou yo, yon fason pou yo kapab devye enfòmasyon. E John Joel Joseph, mwen konnen w pral pale gason. Mwen konnen w pral pale gason. Mwen konnen ou pral pale. E sa k bèl nan koze a, fòk John Joel Joseph al eksplike nòmalman, ebyen, lè l t ap pale nan telefòn sèman sa li t ap prete a, konbyen ki prete sèman, konbyen moun ki patisipe nan asasina. E lè w rale John Joel Joseph, se menm fanmi Ariel, menm fanmi, ebyen, Badio, menm fanmi inite verite lespwa yo, epi pase pontche lavalas monte. Antouka! Pral gen kouri wi, pral gen kouri tout bon nan la repiblik. Men, jan ti mizik la di, pi devan n ap konprann pouki, e pi devan. N ap wè Jezi nan glwa l. Frè e sè byeneme, bagay yo pral rèd nan peyi Dayiti. Jovenel Moïse kroke nan gòj. Medam, matmwazèl e mesye, fò m di ou, ebyen bagay yo ekstrèmeman konplike wi nan peyi Dayiti. Nou genyen ansanm avèk nou sou liy nan Mèt Re. Mèt Renòl Jòj, kòman tu vas? Sa fè lontan m pa wè nèg. Kote kliyan w nan ki nan penitansye nasyonal ki patisipe nan touye prezidan selon rapò dcpj a? Hein? Kijan lapolis te fè pran misye? Ban nou ti detay sou sa non mèt la. Poko okenn prèv. Nèg yo se nèg yo fè arete misye. Se Ti Claude ki rele misye, li di l pou l al nan enspeksyon jeneral. Kiyès ki te fè mare l mèt Renòl? Ti Claude? Claude Joseph ki te fè Adje! Pale bagay pou Bondye tande w non. Si se Ti Claude ki te mare misye, lè konsa misye lage lontan wi. Adje! Si se Ti Claude ki te pran l mèt, gad fè nen mèt Renòl Jòj mesye. Kap di me Ti Claude ki envite misye, ki di misye pou l al enspeksyon jeneral son pyèj, nan pyèj. Epi dat sa l poko soti nan pyèj la. Ala traka papa! Sou ki baz ou kanpe w fè deklarasyon sa mèt Re? Li pat, jan lagel sivil. Li pat menm gon envitasyon fòmèl de enspeksyon jeneral. Ekri l di l pou l vini. Yo pyèje l. Yo pran l nan yon pyèj. Kòman yo pran l nan pyèj la? Jiskaprezan m poko janm konprann sa w ap di a. Bon, selon rapò dcpj, e misye ki t ap separe lajan bay polisye pou yo pa t tire sou mèsenè yo. E non sèlman sa tou, divès jounal entènasyonal pale de dosye a, se li menm ki te gen djakout lajan pou l te mache bay. San bliye rapò chenpanze Pyè Esperans. Bon, esplike m sa w di a kounya. Dayè, se yon nèg mwen konnen pèsonèlman. Misye pa nèg ki pral antre nan bagay konsa kont prezidan Jovenel. Ditou. Donk, olye moun yo chache konnen ki moun ki te fè Kolonbyen yo sot lakay yo vin ann Ayiti. Donk, yon nèg ou pa bezwen yon jeni pou wè se yon bagay nèg yo te dwe fè. Kiyès? Ki otorite ki te otorize l? Ou pa t ka otorize l, mwen m pa t ka otorize l. Ah ah bon son nèg ou konnen trè byen ha ha eeyy Ariel Henry ban nou vèsyon sa deja wi n abitye ansanm a levanjil sa pase Ariel Henry te kanpe nan scoop kiyès ki pa konn Badio wi m konn Badio ah kounya la lagèl sivil son nèg ou konnen menm jan Ariel te di konsa wi l pa kwè ke Badio hein ka planifye yon bagay konsa de menm ou di ou pa kwè ke Civil non bagay konsa. Levanjil sa nou pranl deja tande epi nou nou pa mache nou pa konvèti ladan. Donk ban nou yon agiman ki pi kenbe toujou. Sa trè enpòtan pou nou. Ki moun ki te minis ki te premye minis? Ki moun ki te minis lajistis? Ki moun ki te minis enteryè? Enben, fò n chache konnen. San moun sa yo, ou pa t ap ka antre la a. Avèk zam nan men w. Mesye, nou pa bay la klè. Oh, mèt Re! Oh, mèt Re! Ou pa ta lage l konsa nan kòlèt mwen. Bon, si m pa t li rapò a menm, rapò te ka touye m tou. Oh mèt ou pa ka lage bagay la konsa. Mèsenè a pa t antre a zam mèt yo pa t antre a zam. Dimitri Era, Dimitri Era wi, selon rapò a avèk divès jounal entènasyonal, yo ba l pou l pase kòmand pou l achte zam pou lapolis, li tou achte zam pou mèsenè yo tou pou al touye prezidan. Humm kounya la wap dim konsa mèsenè yo t antre a zam kibò mèsenè t antre a zam nan maitre li rapò a tande ou paka ap vin fèm bagay konsa la wap vin confuse mwen pi rèd nan dosye a m tou deja flou deja ann kontinye non chèf la. Ki moun ki otorize yo, ki te voye chache yo? E menm si w pa t voye chache yo, lè w wè yo anndan peyi a, sa w fè? Ki dispozisyon w te pran? Kote videyo kasèt yo ki te nan kay prezidan Léon Charles, kote yo? Sa w fè avè yo? Se la w ap poze kesyon, men mande yo ou pi pwòch yo e ou k nan tribinal. Èske yo pa bay jij la dosye sa yo? Yo pa nonmen jij la non, pou yo odisyone yo. Yo pa ba yo, Léon Charles refize ba yo, pou yo wè ki moun ki tiye prezidan. Madan prezidan bay ti manti pa l tou. E depi w bay manti, se yon verite w ap kache. Talè, m pa konprann sa w di a. Non, m pa konprann. Sa k pase? Ki manti Martine Moïse bay? M ta renmen konn pati sa. Ay jan madanm sa ap kale kò l sa, m ta renmen konn ki manti l bay. Eksplike m, maître. Lè madan prezidan di l pran bal nan dèyè. Manti. Madanm nan pa pran okenn bal nan dèyè. Manti. Talè, kote w kontravèsyon sa maître? Maître, pa vin fè divèsyon la non. Mwen m pat janm tande bagay konsa. Martine ou tande di bagay sa a bouch li. M poko janm sezi konsa. Frè e sè byeneme, kote yo te jwenn koze Martine pran 3 bal, youn nan mouda, youn nan agoch, youn nan adwat sa? Kiyès ki te fè deklarasyon sa? M ta renmen konn pati sa, franchman, pase bagay la konplike. Kote w te tande bagay sa, maître? Pase pitit li ki denonse sa. Pitit fi l la. Ou konnen sa l di? Lè moun yo fin ale, li vin jwenn manman l chita sou tèt eskalye a. Ou pran bal nan bouda w pral chita, kote w ka chita? Maître, al reli rapò a tande. Al reli rapò a, pase nan rapò a, tifi a te di l jwenn manman nan koulwa. Men kounye a w di m, tifi te jwenn manman sou tèt mi. Sa manman t ap fè sou tèt mi? Li t ap vole, maître. Non, m pa ka konprann. Sa l te jwenn li ap fè sou tèt mi? Ann pa pale ansanm avè m non, pase m poko konprann sa w ap eksplike m nan. Ki moun k ap pran bagay sa nan men l? Madanm nan ale li di nan CNN li pran 6, 7, 8, 9, l ap konte. Se koulye a l ap aprann konte. 8, 9 bal. Kote kote l pran yo? Menm bal madanm pran nan madanm nan yo di l pran nan bra, mwen m pa kwè ladan l. Madanm nan se tankou se yon moun li leve men n anlè, li fè tire l la a yon 38. Paske si se yon bal fizi sa m konnen yo, Reno Georges se militè li ye, fizi sa m konnen yo, t ap depatya ponyèt la pakapak. Oh ou se militè, je comprends, se militè, men ou ka bay yon bon kout men nan sa k ap pase Matisan. Ou ka rann peyi yon sèvis, se byen sa. A pa tout moun ki gen kapasite yo la, men se parese n ap fè, n ap tann Lèzetazini k ap vin met sekirite pou nou. Nan yan, sof nan touye prezidan nou bon. Men, jan m ap gade la, jan w ap lage la maitre, sanble w te plis vle pou Martine mouri olye l te rete vivan wi, selon deklarasyon w. Hum? Madanm nan bay manti, li di lè yo tire prezidan an. Nou tout nou te tande l. Se repete m ap repete sa madanm nan di. Li te li te kouche anba kabann nan avèk prezidan an. A yo ta tire prezidan an anba kabann avèk bal sa a, bal la pa t pèse prezidan, l ap pèse w tou. Ah maitre pa lage bagay la konsa, e pa konsa m te tande Martine te di l. E pa konsa m te tande l te di l, li pa t kache anba kabann mezanmi. Prezidan te di l kouche atè pase si l kouche atè a l ap plis an sekirite. E sa m te tande, m pa t tande l te di prezidan te di l antre anba kabann. Maitre pa bon bagay la konsa, mwen m pa ka pran l konsa. M te tande tou, w ap bwouye m, w ap confuse mwen nan koze a. M tou deja mal konprann deja. Ann fini non mèt la. Verite a, madanm nan vin la nan kabinè denstriksyon pou l vin bay li. Ti Claude pou vin bay kòman prezidan poko menm mouri ou di w se prezidan. Yon koudeta. Sa w di m la a, Ti Claude ki te di l prezidan anvan menm prezidan mouri. Eeyy! Nou fò. Ti Claude ki te di l prezidan anvan menm prezidan mouri. M poko janm sezi konsa. Ay bagay Ariel la wap fèm la wi. Se bagay Ariel la wap fèm la. Epi se konplo yo fè kont kliyan w nan. Maître, mèsi bokou. Sa va. Pou jodi a m ok. Mèsi na wè yon lòt fwa. Antouka kliyan w nan toujou kenbe konsa tande. Se konplo yo fè sou li. Podyab, yo fè konplo sou lagè sivil. Ala traka nan peyi Dayiti mesye. Frè e sè byeneme, ensolit nou pou jounen jodi a. M renmen avèk yon, kòman nasyon moun sa yo rele arab? Swa arab oubyen afgan, yes. Moun ki konn gen bagay yo met anndan yo lè rive bou, epi yo eksploze. Nou wè, m pa bezwen site non. Epi, yon ti boubout, epi misye gen randevou pou l al fè cheve li, Men, kote l pral fè cheve l la, frèzesè? Tèlman an plen nèg, li pa wè li menm ki pral chita tann sèlman grenn bòs la. Gade ki teknik li pral anplwaye, yon fason pou l jwenn plas epi pou l kapab fè cheve l. Ann swiv ansanm. Salam aleykoum. Yo, I need a haircut, man. Why did you do that? I need a haircut. I don't have no time. Èske w wè de koze? Ah non, la a, kou a byen pase. Kou a ekstrèmeman byen pase. Bravo, ha, tout sa k pa bon pou youn, li bon pou yon lòt. Men, talè, kiyès m wè la a? Sa misye vin fè la? Sa misye vin fè la, m poko konprann. Se pa pwofèt Bèje? Sa l dwe vin fè la? Chèf la sa k pase? Pale non, m ap koute w wi. Kò pa nou, nou gen ban dèyè, nou gen ban adwat, nou gen ban agoch, tout kò nou plen, se pa moun ki pòv nou ye, ki pral fè kòb sou pèp la, se moun Bondye beni nou ye. Kisa? Ala traka pou pèp ayisyen. Bon, bon m di w yon bagay, Bondye beni w konsa epi menm yon bwat pèmanant ou pa ka achte pou wè kòman w te kapab kraze grenn sa yo, ou pa wè cheve a mande retouch? Ou pa wè sa? 40 dola wi, 200 goud bwat pèmanant lan vann. Bondye beni w gen lajan. Omwen si w pa gen 200 goud men 50 goud ou te ka achte yon kaka pèmanant, yon delisad ou foure nan cheve a pou kraze grenn anba pou fè tout siwo. Eyy! Kisa? Ou pral ede pèp ayisyen an. E sa papa. Yo, si se kòb pèmanant ou vin chache, vin dwat. E ou konnen pèp la son pèp ki gen kè nan men, y ap ba w ti kòb pèmanant lan. Pale klè chèf la. Se moun ki gen mwayen, sa vle di akoz de mwayen nou, nou pral bay pèp la plis soutyen, plis fòs pou l sòti nan sa l ye a. Nou gen bakòp pou sa. Piga se bakòp sa ki ba w boul sa nan tèt la non. Men bon m di w chèf la, w ap pale w ap grate, sa k pase w gen mòpi w poko benyen? Epi ou gentan rive nan dosye pèp. Sa k pase menm? Ki pwoblèm ou chèf la? Depi bagay la pa bon pou le pèp, pwofèt Bèje pa ladan l paske se avantaj pèp la pwofèt Bèje pral chache. Li pral chache avantaj pitit moun k ap dòmi nan lari yo, pitit moun yo rejte yo, pitit moun k ap dòmi sou pon yo, moun ki pa gen sa k rele valè nan sosyete a, ki pa gen mwayen, k ap dòmi nan dezè, k ap dòmi anba pon, moun ki pa ka al lopital, pou nou al plede pou moun ki nan prizon, 10 an, 5 an, 6 an yo fèmen nan prizon, yo pa janm ka pase devan jij. Anben se poutèt sa pwofèt Bèje m ap met pye l sou sòl la pou nou delivre, pou gen lajistis fèt nan peyi a, pou tout moun kapab viv byen, pou gen savwa viv nan peyi a. Amèn, amèn, se sa. Men se pa ou lapolis t ap chèche dènyeman an? Talè, bon m di w yon bagay. Ou poko janm vin dwat. Kisa w bezwen? Ki entansyon? Kisa k dèyè tèt ou? Poukisa w vin la jodi a menm? Ou deja wè tèt ou senatè a nan eleksyon k pral vini la yo? On fwa, e mwen se, e mwen, e on fwa paske mwen di pèp la sa, m ap goumen jiskobou. E m ap di pèp la se premye moun pou n ap vote nou p ap regrèt, rele Pwofèt Bèje Modèn. Kòm yo toujou di, lè moun nan pral nan eleksyon, li nan kanpay, li toujou gen yon dyalòg pou l fè moun renmen l epi kou l rive kote l rive a, li bliye moun. Mwen, mwen menm mwen sèmante, an verite, an verite, sa m ap di a se vre, Jounèlman m ta trayi pèp la, on fwa m ap tou mouri kote m chita, sou chèz y ap mete m nan palman. Sa vle di tout sa m pral travay se pou lepèp, pou tout moun viv byen, pou tout moun kapab mache byen, pou gen sekirite, pou gen pou sa k rele fratènite, menm jan nou gen egalite, fratènite a kisa ankò? Bloferite. Yes, bloferite. Ou se ayisyen epi sa ou pa konnen. Epi ou pral poze kandida pou senatè. Eeh gad on peyi mesye! Non, I love my country. Non, ou ka poze kandida pou senatè, si John Joel Joseph ka senatè, epi al nan touye prezidan pase se metye l sa depi 1900 jamè. Donk, ou ka senatè, ou ka senatè. Si Don Kato ka senatè, si Rika ka senatè epi l vin vòl, jis pou l ka vin vòl on dèlko, hein? Mezanmi, si Nenel Cassy ka senatè apre sa, pou l nan kidnapin. Ou ka senatè tou. Se bagay ki pi fasil nan peyi Dayiti. Ala pèp pa gen chans papa. Ala pèp renmen vote ranblè mesye. Ala pèp renmen vote restavèk tchoul. Ala pèp renmen vote kakatwen pou dirije l mesye se pèp ayisyen. Ala traka papa. Men sak pase menm? On rèv ou fè oubyen sou tèt ou tonbe ki fè w vin avèk dosye sa la jodi a? Premye moun ki banm pòtinite pou m vin la se Bondye ki banm pòtinite pou m gen anbisyon pou senatè. Dezyèm moun se lepèp. Epi twazyèm moun se lafwa m. E m deja di yo sa, m se premye senatè Lwès la. Siye! Ala depatman pa gen chans se depatman Lwès. Tout kokorat pou senatè la. Eeh! Moun nan Lwès, leve pye nou non mezanmi. Sa son wont li. Men, se sa dènyèman m t ap di nou. N ap sezi wè gon seri de ti kapòt ki te nan lari a, yo menm ki te konn ap boule kawotchou pou André Michel, kraze machin moun, kraze brize, gouman lapolis, w ap sezi wè, ebyen nan 5, nan 10, nan 15 lane se yo menm ki palemantè. Donk, bon, men misye vin la l di w, l ap poze kandida pou senatè. Li fin met yon pèmanant nan tèt li, cheve l menm jan cheve timoun ki fè pratchòkò. Epi se li menm ki vin di w li pral poze kandida pou senatè menm kòb pèmanant li pa gen. Bon, w al pran sa, w al lage l nan sena. Pase m konnen se yon ekip bann moun fou nou ye, e Trump ki gen rezon ansanm ak nou. W ap sezi wè, ebyen, nan 3 semèn ou derekonèt senatè. Pase si cheve l gentan konsa, l ap fin natiralize nèt. Ap achte ti krèm li, w ap derekonèt li. Ala traka papa! Sa k pase menm ki fè w vle vin senatè chèf la? Pou senatè. E m deja, men m ap di yo sa, kòm e 3 senatè ap pran nan Lwès la, m se premye a, m pa konn pou dezyèm nan, men m se premye senatè a, e pèp la ap vote m pou lavni, pèp la ap vote m pou sekirite, pèp la ap vote m pou lasante, pou lanouriti, pou edikasyon, pou konstriksyon, pou youn respekte lòt, pou drapo nou toujou leve byen wo. Ou senatè, ou se kandida, padon, epi menm yon ti mouchwa pou 10 goud ou pa ka achte, ou retire swe yo. Figi w klere menm jan figi asyèt chen niche. Senatè a di w m pral retire moun yo nan mizè, yo pa gen kay. Moun nan pa gen kote pou l dòmi non epi li pral retire w nan mizè, mete w kote pou w dòmi. Frè e sè byeneme, gon lè m sonje pandan m kafou marasa, Epi gon mesye, kòman yo rele moun sa yo, ki konn ap bat dèyè kamyonèt pou di moun monte monte. Epi m ap sot lekòl m kanpe. Epi misye ap di monte, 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 gen plas. M di, oh, bon gen plas konsa epi nan mouda machin nan w kanpe w pa chita. Bon, depi kilè nèg la a de po dèyè l? A de po dèyè l moun nan ye, ou pa konn kote li twalèt, ou pa konn kote l dòmi, ou pa konn kote l manje nan lavi l. Pa janm gen chodyè k monte lakay li, epi l pral bay pèp manje. Ou pa janm tande gon maten l leve l ap pase yon bale kote l te dòmi, epi l pral bay pèp kay pou yo dòmi. Ki kote w konn wè bagay konsa? Atò moun sa, rive l rive anba, lajan l jwenn nan se pa batay l ap batay pou l fon gwo chato yon fason pou l ka pwouve, pou l ka di wi, m gen kay la. E sa l pral fè? E se nan moun sa yo nou pran tout tan, yon seri de moun ki pa t posede anyen a de po dèryè yo te. Nou pran nan diskou sosis pawòl pouryanis, nou vote yo. Epi rive yo rive, non sèlman yo vòlè lajan epi yo al nan vòlè dèlko. Lè yo wè bagay la twòp, yo al vide poupou nan palman an kounye a. Nou fenk kare nan tenten. Ebyen chèf la, ki dènye mo w te genyen pou n fini? Ann ale non. L ap byen mache, poukisa? Lè ke m gen opòtinite pou m al plede pou pèp la nan palman an, m al plede. Pandan y ap kritike m, yo fè m zanmi a Ti Lapli. Pandan y ap kritike m, yo fè m zanmi a Krisla. Pandan y ap kritike m, yo fè m zanmi a Babekyou. Pandan y ap kritike m, yo fè m zanmi avèk Izo, Vilaj de Dye. Pandan y ap kritike m, yo fè m zanmi a Lanmò 100 jou. Pandan y ap yo fè m zanmi a tout moun sa yo pou m konstwi yo, pou m retire zam ilegal nan men yo, pou m mete travay, edikasyon pou yo viv nan peyi a tankou moun. Paske gen yon pil chèf deta k pase, yo ba yo zam pou detwi yo. Mwen, m ap retire zam sa k ap detwi yo a, m ap mete yon zam k ap konstwi yo pito. Senatè Lanbè avèk senatè Youri konn di plis pase w tande. M ka konprann se elèv yo ou ye men vin avèk lòt nouvo mo. Wè sa m di w la sa yo n abitye ansanm ak yo. Ha sa se kotidyen nou chak jou nou pran ti sa yo. A e le pen kotidyen de la politik ayisyèn. Vin avèk nouvo ti bagay nou twò monotòn. Chanje bagay yo mon frè. Men talè frè e sè se pa Arnel Belizaire m wè la a. Arnel qu'est-ce qui se passe mon frère? M wè w nan konferans, sa k pase? Ki mesaj ou gen pou peyi a? Ann ale vit paske nou pa gen anpil tan chèf la. Arnel Belizaire, sèvitè nou jodi a, li devan nou sou konvokasyon yon gwoup òganizasyon. C'est quoi l'histoire sèvitè Arnel? Ah! Kounye a Arnel se sèvitè de la nation. Nou fout mele nan peyi sa. I love my country. Ya, sa k pase menm Anèl, ou se sèvitè, poukisa, sa k pase? Èske nou di w nou bezwen sèvis? Di nou non. Pou ki rezon? Gon pakèt moun ki ap spekile. Mwen te di lè m te sot nan prizon m ta pral batay. Poukisa m pa batay? E pa paske Anèl Belizaire pa ka batay, ni e paske l pè batay ki fè ke m pa t janm lanse batay. Anèl sèvitè. Anèl Belizaire sèvitè. Frè e sè nou pa konn Fèdinan? Nou pa wè Anèl sanble a Fèdinan? On gwo chat ki nan Cendrillon. Eeyy! Wap gade moun yo menn figi yo, figi yo fè w pè. Figi yo di w kouri, figi yo pa sanble a figi bon moun. Men, ann fini non chèf la, ki dènye mesaj ou te genyen? Gen yon pakèt politisyen enkonsyan ki mal abòde pwoblèm. Yo toujou pran m kòm enmi paske lè m ap pale m di non. Kouman w ta fè vle? Mezanmi, m pran katouch nan vi m 17 fwa deja. Gon sèl lè m pran 13 katouch. Sa w di m la a? Ou pran katouch nan vi w 17 fwa? 17 fwa w pran katouch nan vi w epi yon sèl fwa ou pran 13 bal? Talè, nan ki sa w ye? Èske w nan operasyon? Talè, talè Anèl, ann poze. Èske w nan operasyon? Èske se lapolis ou ye? Èske w nan tire a bandi pou pran bal 17 fwa Anèl? Enben w fin tounen paswa la? Konpè se titou titou? Non, Anèl, levanjil sa m pa ka konprann li jan w ap ban mwen nan la. Frè e sè byeneme, bon m eksplike nou yon bagay. Nou konn wè, gen de nèg, lè yo rive nan palman an, yo vin a men yo konsa. Ou gade w wè bag ble, bag wouj, bag mov, bag mawon, yon pakèt pil bann bout fè. Li sanble yon tenten, li sanble yon djipopo, epi l kanpe a dwèt li konsa nan palman, oubyen nan chanm depite a. Konsa, dekwa pou moun kap di, oh, mezanmi, senatè sa djab wi. Ou pa vale bagay li gen sou li. On merd li pa genyen. On nan sou yon merd li pa kanpe. Pil bag yo nan men. Mezanmi, i se sesi, i se sela, ou pa wè l gen tèl lwa. Mezanmi, yo pap ka atake l. Manti non. Manti! Atò, Anèl, Anèl di m konsa, li pran bal 17 fwa, on fwa l pran 13. Ebyen, nan zòtèy yo te teke bal sa yo, Anèl, non, je comprends pas. Non, monchè, Jovenel Moïse te sipoze kontakte w pou ba li pwen sa. Gade Jovenel pran 12 on sèl fwa, mezanmi. Epi gad sa ki pase l, epi ou menm ou pran 13, e yo atake w 17 fwa. Ou pa nan operasyon lapolis men nan ki sa w ye ki fè w ap pran tout bal sa yo Anèl? Ala traka pou pèp ayisyen monchè, mèsi anpil tande, n a kwaze yon lòt fwa. Mèsi pou levanjil sa, n ap yon lòt fwa, ann poze la. Nou gen yon lòt ti tonton sou liy nan, mesye bonjou, e ki mesaj ou pote pou pèp ayisyen an, ann kòmanse. Nou te soti ann Afrik, ann Aljeri, an Gine, Gine Malakri, an Nijerya, tout Afrik yo, nou vini la a. Jezi pran nan zen. Ala traka pou lave kay tè. Ki koze sa mesye? An pe Afrik yo gen plisyè Afrik kounye a je comprends rien dans cette histoire. Eyy I love my country. Ann ale non frè ki mesaj ou te genyen pou la nasyon menm? Ebyen lè nou vin sou bout tè sa a, Desalin di nou lib, nou gen libète nou sou bout tè sa a. Mesye yo vin retounen peyi a nan sistèm 502 a ankò. Lè yo parèt nan chwa dè bosal la, anpil zansèt nou yo, sa k pa achte yo, sa yo pa vle yo, yo koule yo nan lamè. Fòm kidnapin nan se menm sistèm 502 a. Yon moun yo kidnape jodi a, li pa gon senatè k pou reklame l, li pa gon depite k pou reklame l, li pa gon premye minis ki pou reklame l, li pa gon chèf lapolis pou reklame l. Kisa bandi yo fè avè l? Yo fiziye l, yo retire lavi l. Lè yo fiziye yon moun, yon medsen, tout medsen kanpe. Sa se sistèm le marronnage. Ah bon? Sistèm nan egziste toujou mwen m panse nou kraze l deja wi. M raple m dènyèman se te Jovenel ki te sistèm nan, sa vle di sistèm nan poko kraze toujou? Bon, talè, bon m poze nou yon kesyon. Kote nèg ki t ap di konsa Jovenel se diktatè, l se dis, li se dat? Kote yo? Pa gen diktatè ankò? M poko janm sezi konsa. Apre sa frè, ki lòt pwen w ap touche? Ki lòt sistèm ou arive dekouvri ankò mon frè? Lè yo tire yon avoka, koperasyon avoka a kanpe. Se sistèm mawonaj la ki moutre nou pa vle dakò avèk kidnapin nan, nou pa vle antre kidnapin nan nan sistèm nou. Men si yo vle kidnapin nan antre nan sistèm nou, pou n aksepte l kòm yon pen kotidyen, pou nou di kidnapin nan se yon bagay nòmal. Chak moun ap prepare l, kilè y ap kidnape w, pou vann kay la, pou vann machin nan, pou al tire l. Si w pa gen kay, ou pa vann machin nan, ou retounen avèk sistèm 502 ankò, y ap fiziye moun ou an. Nan sans sa, nou menm, nan RASO, nou di sistèm tribal sa a, apati de 29 mas, madi, n ap fini avè l, n ap aboli l. Nou jire devan Bondye, devan listwa, devan limanite, pou nou di, Jodi a, nou di peyi sa a, fò nou viv ladan l. Frè m, pa fè eksè, pa fè eksè, w ap bezwen fòs la. W ap bezwen kouraj la, w ap bezwen enèji sa a. Antouka, 29 mas m ap tann ou. M ap tann ou 29 mas pou m konnen kisa k pral pase. Men, di nou non, ki dènye mo w te genyen pou lanasyon? Lè n ap gade, nou wè Ikrèn nan batay avèk Larisi, Ameriken debloke 14 milya de dola, kòb ki pou ta devlope Ayiti. Jodi a di se zanmi nou, nou mete 100 milyon dola pou n achte 2 tank, pou n achte yon elikoptè de chas, pou nou konbat gang ki sentire peyi a. Ameriken pa ba nou zewo lajan. M renmen lè nou lè nou vin la epi n ap frape konsa epi n ap kale zonyon nou tann sòs. Bon, kote kote Mateli, kote lè lespwa, lè phtk ki te fè chimen kwochi a lajan Petro Karibe a? Li ka bay ti 100 milyon, donk Mateli ka bay ti sa li menm sèlman. Divès nèg ki te pyafe nan lajan Petro Karibe a ka bay ti 100 milyon pou rezoud pwoblèm ensekirite. Men, talè, bon m di nou yon bagay. Gade Ikrèn, gade Ayiti. Ki kisa Lèzetazini bezwen nan peyi Dayiti? Men, gade kisa Ikrèn gen lakay li. Li gen lame, l ap pwodui. Nou menm, anyen nou pa gen. Nou sou ekip bann parazit e se fatra sèlman nou fè. Epi nou bezwen 100 milyon, kot kot Dimitri Vob patwon nou? Kote Dimitri Vob? Apa l vire n kite nou l ale. Chak mwa se 12 milyon l t ap touche pou blakawout wi. Li ka rann peyi a yon sèvis achte kèk materyèl pou lapolis. E moun sa yo pou n al jwenn. Kote nèg k ap fè 500 milyon pa an nan dwàn yo? Nou pa konn non yo? Kote nèg k ap antre zam nan peyi a? Kote 11 zanmi yo? Nou pa konn non yo? Kote Boulos ki t ap di nou yon konba ret yon konba, epe l nan men l l ap avanse, l pa pè, l p ap janm pè a, sa k pase? Hein? Apa MTV vire kite nou, sa k pase l kite nou nan konba pou kont nou, epi l ret a distans y ap mande pou n reset peyi? Nou fò l vini pou n reset. Fò l vini pou l reset donk e materyèl ribil li te vann leta yo yon fason pou l ka tou reset ansanm ak yo. Konsa, wè sa m di w la, l ap gen kapasite pou vann leta bon jan materyèl, pou n jwenn bon jan sèvis. Non, kale zonyon n tann sòs, Lèzetazini ap vin ede, ap vin dis, ap vin dat. Chita la vote ti vakabon, ti vwayou pou 1000 goud, apre sa n ap kale, n ap kare gòjè nou, n ap tann Lèzetazini k ap achte elikoptè voye ba nou pou vin touye ti gang nou yo pou nou. Ala traka pou lave kay tè. Frè pa m, m ap tann ou 29 mas wi. Sonje randevou a. Sonje ki sèman ou te fè. M ap la pou ou frè m. Medam, matmwazèl e mesye, byenvini nan Ayiti la repiblik dè koken, e se sèl vòlè yo ka prete, yes, sèl vòlè yo ka prete. Frè e sè byeneme, nou nan yon peyi, nasyon an tèlman odasye, son bagay ekstraòdinè. M poko janm wè pèp sanwont pase pèp ayisyen. Bon m eksplike nou yon bagay. Ou nan yon peyi, tout prezidan ki vini, ki fè byen pou sa k pi mal yo, ebyen se menm yo menm nan ankò ki pale prezidan mal, se menm yo menm nan ankò k al fè manifestasyon jiskaske yo pral elimine moun sa a. Frè e sè byeneme, si n ap pran pa egzanp, ayewopò Tousen Louvèti. Jounen jodi a ou ka wè ki valè Ayisyen k ap pale Duvalier mal. Pa gen pyès moun ki te pafè. Men, lè yon moun fè yon bagay ki te bon, fò n gen kouraj ak kapasite pou ke nou di sa te bon. Nasyon sa a pa janm valorize moun ki fè byen pou li. Nasyon sa a pa janm gen kapasite pou l sipòte prezidan l, moun k ap pèmèt li viv, moun ki bliye sa ki pi mal yo, yo pa janm kanpe bò kote l vrèman. Lè w pran ayewopò François Duvalier, ou mete l ayewopò Toussaint Louverture. Toussaint Louverture te fè ayewopò nan peyi Dayiti? Nan epòk Toussaint Louverture te gen avyon ki t ap vole? Esplike m non frè e sè byeneme. Adje! E dènye kouk pou touye koukou a, nou fon konbinezon ansanm nou touye prezidan Jovenel. Gade, se chak jou nou leve, nou pale Desalin mal, nou pale Duvalier mal, nou pale Jovenel Moïse mal, men konbyen fwa ou konn tande nasyon sa ap pale Toussaint mal? Konbyen fwa ou konn tande nasyon sa ap pale Petion milat mal ki touye Desalin? Konbyen fwa ou konn tande yo ap pale l mal? Konbyen fwa ou konn tande yo ap pale Preval mal nan peyi sa? Ki leve 3 ka peyi a, li bay la fami vòb jis pou yon bòbòt. Konbyen fwa w konn tande yo ap pale l mal? Li pa t kreten non l menm. Gade non, kontra de fèy, kontra a goch, kontra a dwat. Konbyen fwa w konn tande nasyon sa a leve yo ap pale Privè mal? Ki siyen kontra de fèy pou 27 lane konbyen milya dola. Konbyen fwa w konn tande yo ap pale l mal? Ou pap janm tande bagay konsa. Konbyen fwa ou konn wè mesye dam sa yo ap pale Martelly mal, apre sa w wè se menm yo menm nan ankò k ap di, ah, yon prezidan blagè, ah, prezidan ap di ti betiz. Yo ap pale l mal epi se menm yo menm nan ankò k anba vant li. Nan jou pase yo pa t wè kantite chenpanze, eh, ah, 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 Martelly, vòlè lajan petro karibe. Jounen jodi a kisa w wè? Tout met tèt yo ansanm, yo tout nan gouvènman ansanm. Tandike Jovenel Moïse ki te ti nèg tèt grenn, ebyen ki sa k pase? Ki te di m prè pou m ba nou 95 pousan nan pouvwa m, deklarasyon Martelly pa t ap janm fè nan lavi l, ebyen yo di non, sale pou ale, jiskaske yo touye l. Non frè e sè byeneme, ede m konprann bagay sa yo. Donk, moun ki fè byen, moun ki travay pou lèzoubliye de la repiblik, menm sa ki pi mal yo, menm bosal yo pa ka aksepte l, menm bosal yo pa aksepte mache ansanm ak li, menm bosal sa yo pa sipòte l, e menm yo menm ankò k ap di l ale l pa ka rete. Epi aprè 5 dizan se yo menm ki pral regrèt. Medam, matmwazèl e mesye, pandan tout dènye ane sa yo, eksplike m, ki prezidan ebyen ki monte nan peyi Dayiti, ki sonje moun ki andeyò lwen lwen yo, k ap mache, ebyen mete ponp pou yo jwenn dlo pou yo itilize, pèmèt pou ke wout kapab rive kote yo ye a, si tout fwa yo gon pwoblèm, machin kapab rive. Ki prezidan pandan dènye moman yo la a ki pale de elektrisite nan peyi a, fòk peyi a elektrifye 24 sou 24? E menm si prezidan sa a ta vini se sou blof ke l ta ye, men ti nèg ki bosal ou menm k ap soufri a, ou menm ki fè pati de klas mwayèn nan, ebyen ou menm ki se entelektyèl, ou ta sipoze kore moun sa a pou egzije l, pou fòse l, pou ankouraje l, pou l fè sa l ap fè a. E moun ki vini ki kanpe an kwa devan l lan, gade nou soti pou manje l. E frè e sè pou m klè ansanm ak nou, gen de bagay ki pase sou gouvènman Jovenel Moïse la. Menm pou blag Martelly pa t ap pran yo non. E nou kapab gade konpòtman parenn apre asasina prezidan. Nou kapab wè bagay yo kòman yo fèt. Tout chenpanze k t ap jape nan la repiblik, tout antre tankou fo kòb. Donk, frè e sè byeneme, gade dènyeman la a, malgre nèg yo bloke Pòtoprens, peyi lòk. M pa konn kot Jovenel pase li arive fè ayewopò ebyen Jeremi. Jounen jodi a, èske nou wè itilite l? Ebyen menm nèg yo ki bloke Matisan pou santral elektrik pa inogire, pou Pòtoprens pa gen kouran, ebyen se yo menm nan ankò ki pral fè biznis, ti avyon k ap vole, leta pran 50 pousan pou ale Jeremi soti Pòtoprens, m kwè l nan total de 120 dola ameriken konsa. Men, si Jovenel Moïse pa t konstwi ayewopò sa lotbò a, ki kote avyon sa ta pral desann? Sa vle di, se tèlman nou jalou, se tèlman nou egoyis, se tèlman nou pa kanpe sou anyen, moun k ap fè byen ansanm ak nou an, nou pa menm gen kapasite pou nou apresye sa. E kote bagay la rèd, frèzesè, fò m di nou, Kòman w te ka konprann pou yon prezidan, ou se yon Ayisyen, pou pouvwa w fout anbago sou pwòp peyi w? Ou mete anbago sou pwòp peyi w. E dènye kouk pou touye koukou a, ou malad. Sa ki la, ebyen sa l fè, l fè demach, li fè w jwenn paspò diplomatik pou al pran swen. A vle di e pa yon senp paspò tankou yon senp sitwayen non, paspò diplomatik. Depi w rive gade nou plap plap yo ap ba w swen pou sove lavi w paske w son moun ki trè enpòtan pou le peyi. Epi moun sa asasinen lakay li, li pran 12 bal, madanm ni viktim. Menm yon lèt de kondoleyans pa koutwazi ou pa menm fè. Menm yon twit ou pa fè antanke ayisyen, moun ki te sove lavi w. Epi premye diskou pral pwononse, o wi mèt chat la manje chat la, menm moun fou sezi. Ala traka pou lave kay tè nan peyi Dayiti wi mesye. A vle di hèn nan ki rive nan nivo sa? Non. Pèp ayisyen nou sanwont. Mwen m pap pè di nou sa, nou sanwont, nou dekourajan. Donk, e moun sa yo nap chouchoute chak jou nan peyi a. Tande byen wi sa m di w la. Lòt la ki sove lavi w wi. Antanke prezidan sa te kapab rive w wi. Men ki sa k pase? Li mouri nan chanm lakay li, li te sove lavi w, menm yon lèt de koutwazi. Hein? Pou w swete kondoleyans ak fanmi an. Ou pa fè pi premye diskou, se plezi w vin pran. Wi, chat la, mèt chat la manje chat la, rat yo ap pyafe yo kontan menm moun fou sezi. Ala traka pou lave kay tè. Donk se pou m eksplike ou konbyen fwa nasyon sa a, moun ki fè byen pou li, moun k ap batay pou li, prezidan ki vini k ap travay pou lèzoubliye de la repiblik, menm bosal yo pa vle wè l. Menm bosal yo pa pale byen de li. Lè w gade yon ti Ayisyen k ap di w, eh, Jovenel Moïse lèd wi. Ou menm ou bèl? Non, di m ou bèl. A vle di se milat k ap fè 12 milyon, e sa k ap achte vye materyèl vann leta, kraze manje lajan, se sa k ap fè 500 milyon pa an nan dwàn yo ki bèl, se sa k ap fè 42 milyon dola chak mwa nan gaz la ki bèl. Ala traka pou lave kay tè, frè e sè byeneme, ou wè pou peyi sa delivre fò m di nou klè, ebyen fòk gon revolisyon sanglan ki pou fèt nan peyi sa. M pa kache di nou sa. Pou peyi sa delivre, fòk gen yon revolisyon sanglan ki pou fèt. Paske gon seri de chenpanze, gon seri de boukliye sistèm, sa yo fò n fin ansanm ak yo, fò n fè yo fè fimye pou latè. Paske yo pap ka rete nan peyi a si tout fwa nou vle chanjman pa bò isit. Frè e sè byeneme, byenvini nan Ayiti peyi spesyal. Yes, Ayiti son ti peyi ki trè trè spesyal. Jan nap gade imaj sa. Bon m poze yon kesyon. Kòman fè blan yo yo menm yo toujou wè lò, dyaman, Ou wè sa m di w la? Petwòl anba lanmè. E sa yo, yo toujou wè yo menm. Se sa yo blan an toujou wè. An? N ap gade foto a, an lanmè, gon bato, epi anba gon ti bagay k ap klere. Se sa blan an toujou wè. Epi nou menm blak, nou toujou wè dyab anba lanmè. Qu'est-ce qui se passe? Nou toujou wè agwe, simbi, kòman lòt yo rele ankò? La sirèn, la balèn, se sa yo nou toujou wè. Sa k pase? Se toujou dyab k anba lanmè. Nou toujou tande tanbou ap bat anba lanmè. C'est quoi l'histoire? Esplike m non, pèp ayisyen. Poukisa blan an, se lò l toujou wè? E dèfwa, kote nou konn wè dyab la, ebyen se la yo menm yo wè ti limyè, yo wè lò. Men, yo plonje desann, yo al chèche. E lè yo monte avè l, yo pral fè de bagay ekstraòdinè. De gran mize, gade non, ki pral pèmèt peyi yo devlope, touris ap antre vin gade, lò sa se tèl kote n te sot ak li, lò sa se tèl bagay, tèl bagay. Y ap devlope peyi yo epi nou menm nou toujou wè dyab. Nou toujou pral fè voye manje nan lanmè a pou yo, pou yo manje. Talè, lwa sa yo pa janm pote ti lò pou nou tou? Lwa yo pa janm di nou men ki kote gaz yo ye tou? Mesye wo! Gade yon nasyon! Non m poko janm sezi konsa. Frè e sè, ede m konprann bagay sa. Epi tout jounen n ap di nou rich. O wi nou rich. Blan ap vòlè lò nou. Epi pandan n ap bay agwe, simbi nan dlo manje, pa janm pot lò yo pou nou. Tandike nou nan mizè, nou nan pwoblèm, nou nan ensekirite, nou nan traka. Peyi a sal, se lajan nou toujou di nou pa genyen pou nou fè kwakseswa ladan. Epi blan li menm, li desann anba lanmè a, l ap plonje, l ap ranmase lò, l ap jwenn petwòl, etsetera. Non frè e sè, ede m konprann pati sa. Ede m konprann pati sa, franchman. Blan toujou ka ap vòlè li menm e blan toujou ap vòlè nou menm nou pa ka vòlè blan tou. Non, sa vle di la nou chita la fè makak nan lavi nou, ou wè lòt la pran lwa l ap antre nan lanmè l prale, sa vle di lè w ap soti anba lanmè, menm a yon ti lò w pa ka monte. Menm a yon ti lò w pa ka monte, gen de kòve mezanmi fò nou pa fè yo ankò. Èske se sou blòf nou ye oubyen nou serye? Bay lè anba lanmè a nou toujou wè dyab. Epi blan li menm li toujou wè lò, li toujou wè petwòl. Atò, pa mete konesans sou nou pou nou eksplwate sa ki nan bout tè a yon fason pou nou devlope peyi nou. Chita la fè makak, jete manje, fè betiz. O wi, nou ga goch, nou ga dwat, peyi nou rich, mache chante, di betiz nan figi moun, epi nou toujou nan grangou, nou toujou nan mizè, n ap mande 100 milyon, tandike lòt chita la vòlè lajan sou nou. Na kite sòt. Antouka, jan m toujou renmen di l, Ayiti dictature c'est l'appel des Antilles, Ayiti demokrasi c'est la république des coquins, e se sèl vòlè yo k ap rete. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjour, bonswa tout moun, non pa m se Fouco e n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir à la prochaine, bisous bisous, one love, mwa! Yon salitasyon spesyal a chak fanatik.